Ayisyen, Ayisyèn, frè m ak sè m k ap koute m nan kat kwen peyi a ak nan dyaspora a. Jodi a se 7 novanm 2021. Sa fè 124 jou depi mèsenè etranje ak mèsenè kreyòl makonnen konplo e asasinen prezidan peyi a, Ekselans Jovenel Moïse, mari m. Yo asasinen l paske l t ap goumen kont yon sistèm peze souse ki pote mizè, grangou, chomaj, prekarite, enstabilite ak divizyon. Ann fè yon ti bak nan listwa pou n reflechi sou dat 7 novanm 1791. Nou pral rann nou kont ke se yon dat istorik ki te chanje listwa mond lan. Paske avan sa, tout moun pa t moun. Yo te konsidere w kòm moun sou koulè po w, sou ras ou. Pandan plis pase 400 zan, te gen yon sistèm esklavaj ki te tabli nan mond lan. Li te chita sou do yon dwa pou gen bon jan ledikasyon, lasante, libète, vaj, gadyen sistèm nan, benefisyè sistèm nan, ak mèt sistèm nan nan epòk la te reyaji lè te gen yon moun ki te tante ouvri je lòt moun sou move kondisyon ke yo t ap viv. Yo pran Boukman, yo masakre l, yo touye l, yo koupe tèt li. Yo mete tèt Boukman sou yon pik, kote pou tout lòt esklav yo wè l, yon fason pou okenn lòt esklav pa t pran chans leve kanpe kont sistèm nan. Jou 7 jiyè 2021 an, yo refè egzakteman menm bagay la. Yo asasinen prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, mari m, papa pitit mwen, lakay li. Pou kaponnen nou, pou entimide nou, pou yo fè nou pe bouch nou, pou nou pa mande jistis pou li. Yo pran foto l, yo distribiye l, yo gaye l sou tout rezo sosyo, san yo pa reflechi sou ki konsekans sikolojik ak emosyonèl sa ka genyen sou timoun ak jenerasyon k ap vini yo. Sa ki te pi enpòtan pou yo, se te voye mesaj la ban mwen, voye mesaj la ba ou, bay tout moun, pou yo di nou, pa manyen, pa touche sistèm nan. Sistèm sa a, se wè l, koupe l kout je. Kidonk, apre plis pase 400 zan, nou pa deside pou n chanje metòd. Nou toujou rete menm jan an. Ayè se te kolon, jodi a se yon ti gwoup oligak ki mete tèt ansanm pou yo repwodui egzakteman sa kolon yo te konn fè nan tan lakoloni. Ayisyen, Ayisyèn, frè m ak sè m k ap koute m nan kat kwen peyi a ak nan dyaspora a, nou pa ka kontinye konsa. Nou pa ka kontinye ap viv tankou yon bann sovaj. Lemonn antye ap gade nou, ap swiv nou. Nou p ap viv izole. Nou p ap viv pou kont nou. Gen imaj nou pa ka voye bay rès mond lan. Ann montre yo ke nou se on pèp sivilize. Èske l nòmal, nan mitan 21èm syèk sa, pou yon ti gwoup moun mete avèk etranje mèsenè pou touye yon prezidan pèp la chwazi nan eleksyon, paske l t ap travay pou mete kouran 24 sou 24 toupatou nan peyi l? Èske l nòmal?